Wi. Moun kado yo vini, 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 vini. Pull up, pull up. Pull up, pull up, pull up. W ap bwè ti dlo? Non. Bon, bon? M bon. Kote w branche nou la? Santiago. Santiago, bon bagay. Ou ka fè yon ti, msi, ban m yon mouvman fistibal, silvouplè? Non, m pa gen ankò. Ah, ou konnen n gen, nou konnen n gen pasyans. Dayè nou, gen moun ki konn vin nan live lan toutouni, nou tann l al benyen, nou fè l, nou tann li met tout rad sou li nèt. M pa bezwen di w, anba w manke sèlman. Al met yon pantalon sou ou non. Bro, genlè m pap parèt paske m pa vle pou moun yo pral pale bagay. Poukisa? Kisa w panse yo ka di konsa? Ou konnen depi fi a gen ti fòm kòmsi depi ou kanpe yo pral di anpil bagay. Kiyès pral di? Men premye moun depi ou kanpe la, depi ou gen gwo bouda, depi ou ka kraze, m ap di w gen kraze sou ou. Kisa w pa vle yo di an? Anben se poutèt sa menm wi. Ou vin la yon jou jedi ou pa vle. Bon figi w n ap gad la nou gentan anvi bay ti figi w ti kalòt, ti bagay. Se depi nou wè w sèlman, e pa anba sèlman non, e tout bagay yo nou gentan gade la, n analize la, e ti mesye. Wi. Men genlè m prale, paske m pap kapab. Ou pap kapab? Ou pap ka kanpe pou nou? Non. Ok, ban m poze w kesyon, ki kilòt ki sou w la? On panta ble. On panta ble? Kesyon de baz, ou raze nan moman an? Wi. Poukisa w raze? Paske m toujou fè sa. Ou pa gen anyen w ap tann, anyen menm. Ou just raze paske w toujou fè sa. Men se pa paske kòmsi m bagay sa yo. Non, se pa pou anyen. Mwen toujou fè sa. Kòmsi se yon abitid li ye. Depi l vini, depi yo pouse m toujou fè sa. Ok, ou pa kite pwèl menm? Non. Aba pwèl, viv tèt kale. Wi. Ki dènye fwa w griyen l, cheri? Oh, sa fè yon bon, sa fè yon bon tan. Sa fè yon bon jou, pale byen! Sa fè yon bon tan, paske m gen lontan m pa fè sa. Poukisa w pa fè sa, cheri? Paske moun. M pa ka konprann nou, men fò nou pataje, men kisa w fè pou ede peyi a avanse? Kisa w fè pou ede latè kontinye woule? Kisa w fè pou kontribiye nan kè kontan jenn gason ki egziste? Lè w jwenn yon gason ki gen WhatsApp, ki pa deside pran zam, kisa w fè pou ede l, pou ankouraje l ou menm? Ou gen tout materyèl nan men w, ou gen tout kondisyon reyini, men kisa w fè ou menm, tande, tande, men kisa w fè pou kontribiye nan kontantman nou menm jenès maskilen an? Nou ba l tan, nou ba l tan. Nou pa vle tan nou menm, koko n bezwen. Lè n bezwen tan, n achte revèy, n achte mont, nou met lakay nou. Tandiske yo pa tout ki renmen koko, ki renmen pou ap pede fè sa non. Ou ka jis fè l pa sipriz. Pa sipriz? Ki gason ki pa renmen lè w fè sa? Tankou ban nou egzanp. Konnen yo renmen, men yo pi renmen sipriz lan, tankou ba yo l san yo pa t. Men pa di nou pa renmen l nan, m pa renmen sa. M pa wè sa. Ou gen bèl griyen? Wi, m gen bèl griyen. Sa k fè w konnen ou gon bèl griyen? Oh, paske depi m konn fè l jis pou m gade tèt mwen. Èske w konn eseye konpare griyen pa w la avèk lòt griyen? Non, m pa konn fè sa. Ou poko janm wè yon lòt griyen nan vi w? Non. Gade m nan zye. M ap repoze w kesyon an. Ou poko janm wè yon lòt griyen nan vi w? Non. Ah, ti pitit, ap ban m dezòd wi. Serye wi. Ou pa janm wè lòt griyen? Non. Bon ok, brèf, pale m de li non. Ki koulè l, ki gwosè l, ki longè l? Fè m wè imaj la non, devan tèt mwen la, rapid vit. Koulè sa l ye. Ahan, aprè? Ou wè m s on moun ki gwo. Cheri, sa pa gade m. Ban m, ban m koko a la. Ban m l. Lage l nan men m. Pale, m ap tande w. Wi, li gwo. Ahan. Wi, men ou di m ba w koulè l, ba w gwosè l. Aprè sa, pa gen lòt ti detay ankò? Non, pa gen lòt detay. Ki pòz ou pi renmen? Backshot. Poukisa? Paske ou jwenn plezi ladan l avèk tap. Ou renmen ti plezi w, ou renmen ti tap ou, ti bagay sa yo, ti dan krab ou tou? M pa renmen l. Premye fwa ou te jwenn li an, kijan sa te ye? Èske se mal yo te mal ba ou l oubyen misye pa t pran san l oubyen l te melanje l, li te ba w tout krab la nèt? Paske gen dan an, gen krab la wi. Piga se yon oma non misye te ba w. Antouka mwen menm lè m wè bagay sa yo fè l, jis m tande e se yon. Men mwen yo fè l, e pa sa m di w cheri. Pa met, gade, gade. M pa pran feeling ladan l. Men èske w te sezi? Èske w pa di, gad mesye, sa misye ap fè nan mouda m la? Ou pa vire w kwaze men w di, sa w ap fè nan mouda m la? A men nòmalman depi l fè l ou sezi, ou tou bay vag, ou tou dekonsantre wi paske ou pa t atann a sa. Ok. Sa vle di ou kanpe plimen an pou yon ti dan krab. Wi. Ou dous? Anpil. Ah. Chet. Pou sa nou pa just di m wi oubyen non? Pou sa ou met anpil nan dèyè l? Kòmsi pou sa ou met anpil la? Why? Why ou met anpil nan dèyè l? Sa sa vle di? Yeah. Paske depi e kòmsi depi yon fi ou kon depi ou dous ou pap menm bezwen konnen, ou pap menm bezwen tande moun ki pou di w sa tou non. Bon, sa vle di ou goute tèt ou konnen w dous? Gen pawòl toujou. A men banm yon ti dlo, kijan kijan w fè? Se pa goute m goute tèt mwen mezanmi. Sa w fè? Kòmsi lè w tankou al nan relasyon, gason an gon kote l ap kanpe pou l di w shit. Sa vle di depi w ap jwenn ti bagay sa yo, fòk ou dous pou jwenn moman sa yo. Ou jwenn ti bagay sa yo souvan? Kòmsi m pa al nan bagay avèk plizyè moun, men kòmsi Ah, mwen, ex mwen. Ou konprann mwen? Ou reponn byen, mwen renmen jan w reponn nan, wi. Oh, konbyen tan w genyen depi w ap gad show a la? Oh, sa fè lontan. Oh, ou konprann mwen? Premye fwa m poze yon moun yon kesyon, bagay, li reponn mwen jan l pou l reponn mwen an. Yeah. Ou entèlijant wi, m renmen sa wi. M ap pran w kanmenm, e pa pale n ap pale, n ap pale. M ap pran w kanmenm. Konbyen dwèt? De. Ok, nan kisa w pi fò nan fè bagay? Nan tout nèt. Ah, pa fè m sa. Tout bagay nèt. Kòman tout bagay nèt la? Yeah. Nan kisa w pi fò? Ok, nan kisa, nan kisa? Ou byen konprann sa m di w lan. Kòman? Ou pa timoun piti ou byen konprann. M pa konprann anyen. Tout bagay nèt. Tout bagay. Ou pa ban m yon ti detay? Non. Non. Poukisa? Paske m pap ka ba w plis. M ba w sa, m ba w sa w merite. Sa m merite? Oh, ou mande yon ti bagay, m ba w yon ti bagay kanmenm, m di w tout bagay. Mwen pa chich kanmenm. Si m mande yon ti bagay, ou ban m yon ti bagay. Bon mwen, gen lavi. Antouka, m chich, ou pa bezwen enkyete w, m chich. M pa ka, m pa renmen kouri bay konsa. Ok, sa vle di fò m pran pasyans ansanm avè w. Yeah. Ok. Men m gen pasyans wi menm. Ok. Ok. E lagè, e lagè wi. On gè wi. Ok. Lè w fas a fas ansanm avèk yon gason nan chanm, like, kisa pou nèg la ta sipoze fè, tankou, ki kote pou l ta sipoze pase men l avan pou l rale w mennen w vini, epi aprè kèlke minit pou w anba zozo? Monchè, si pou m nan chanm avèk yon nèg, se ke se nèg mwen li ye, premyèman. Li ka nèg yo tou. Non, li pa ka nèg yo. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Lè se si m di w nèg yo, lè w gon nèg ansanm avè w, ou konn nèg kiyès li ye, cheri. Sa w fè, ou konn bagay, a e gran timoun yo ou konnen. Ou konn bagay yo. Ou pa janm konn si se nèg ou nan, nan, li pa fòseman nèg ou. Li ka nèg nou. Sa vle di, ou menm ansanm avèk yon lòt moun. Ou pa janm konnen si l gen mèt. Monchè, depi se nèg moun li ye, paske menm depi m ap afije w, si se nèg moun ou ye m ap konnen. Ou se yon fanm pou gason ta pè, e? Bon, kite w pran m lan plan konsa, m ap afije w kareman. Bon bagay cheri. Nou tande t sanse. L ap fè nou pè. L ap fè nou pè. On ti sakrifis afiche pa ka touye nou mezanmi. Ya konprann nou, gen sa ladann tou, tout bagay merite sakrifis. Tout bagay merite sakrifis. A di ou menm ou afiche. Yeah. Dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Konbyen tan ou ka fè ap plumen? Bon, m pa ka fè anpil tan non, paske yon moman ka ka voye sou mwen. Yon moman ou kouche, ou poze, ou mete w trankil, dous tankou yon ti bebe. Ti zozo oubyen gwo zozo? E, m renmen tou lè de. Ou renmen tou lè de. Men si w t ap ka fè yon chwa. Ban m ti piti a paske ou, m panse. Ti zozo yo domine live la aswè a la. Felisitasyon ti mesye. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ya paske ou ka fè plis mouvman paske defwa lè depi moun nan gen gwo bagay sa yo, yo plis, yo tankou yo gentan konnen nan tèt yo gen gwo bagay yo enk brou, brou, non. Kòman yo fè? Se sa pou fè. Kòman yo fè? Yo ret antre yo vini kòmsi se nan jen k ap antre, antre, antre. E brou. Li pa bon konsa. Kijan yo fè l? Y ap frape, y ap frape bagay yo. Li pa bon konsa. Ou menm ou prefere rete nan ti zozo a, ou distrè w, ou fè sa w vle ladan l. E konsa w twouve w bon nan yon plumen ou menm. Ou se yon fanm fontèn oubyen lè w ap voye ou just santi yon ti bagay pase nan kò w, yon ti kouran, oubyen yon pipi, bagay sa yo? M pipi. Ou pipi? Èske sa pa konn deranje w tankou pou w ap plumen avèk yon gason epi w ap pipi sou kabann nèg la, fè chanm nèg la santi pise? M tou big up chak grenn fanm ki konn ap pipi sou kabann. Pa kabann mwen non, kabann. Pise sou kabann moun, ale, fè chanm gason santi pise, lè yon lòt fanm vini, yo derespekte nou, yo panse se timoun nou ye, yo panse pipi n pipi nan kabann. Poutan, malfektè sa yo e pipi sou kabann moun. Li pa bon. Yeah, tankou dèfwa ou konn santi w bay wi. An aprè, men lè w nan pozisyon w pap wè, w pap menm rann kont de sa menm. Ou fè sèks an dèyè deja? Non, mwen poko fè l non. Ou poko fè l? Mwen, m pa konnen futur mari m nan si l pral mande m fè sa. Like, depi w gen yon mari, ou prè pou fè tout bagay li mande w? But, kòm li rete yon eksperyans, of course. Ou ta renmen, ou ta renmen pase pa dèyè? M ap fè sa, yon lè m panse m ap fè sa, men kòmsi se pa yon bagay kòmsi m pral pede fè l, fè l, fè l toutan. Ou just bezwen konnen kisa moun yo jwenn ladann epi pou w ka bay avi pa w ladann. Se yon eksperyans li ye, sa vle di ou Non men se sa m di la chérie, se sa m di ma chérie, se sa, se sa m di doudou. Ok men sa poko janm rive l fè ti pase, ti bagay ladan anyen menm? Non. Li vyèj. Ou vyèj. Ou sonje premye fwa w te fè bagay? Wi. Kote w te ye lè sa? Ki laj ou te genyen? M te gen 17 an. Ok, pa mal. Ki kote w t al pran zozo sa la? Ok, m te ale kay mennaj mwen. Epi tou, m sonje se yon lè m te pral nan kou. Epi m te ale, m pa t al, m te fin, bon mwen, m te kòmanse. Talè, eskize. Kòman gen gason nan kòmantè a k ap di viv ti zozo? Mesye, fè kò nou di tande nan kòmantè yo tande. Ou gason menn w ap di viv ti zozo menn. Kot sa gade w? Oh, wi cheri.